Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m pote yon super videyo pou nou ki se sou kijan lè yon moun ap rele nou pou telefòn nan site non moun nan. Donk teknik sa vrèman enteresan, m ap mande n pou n byen gade videyo an pou nou kapab byen konprann tout pwosesis yo. Donk avan m kòmanse, m ap mande n pou n kite yon like sou videyo an. Si w nouvo sou chanèl lan, m ap mande w pou abone epi aktive ti klòch notifikasyon an paske gen anpil gwo sekrè ki pral devwale e m pa ta renmen w pèdi yo. Brèf, kòm ou gentan like, ou gentan abone, ebyen ann antre nan sijè prensipal videyo an. Pou nou kòmanse, nou prale sou Play Store. Nou pral fè rechèch yon aplikasyon ki rele Annonceur du nom de l'appelant. Donk, sa se aplikasyon an sa. N ap jis enstale l yon fason pou nou kapab ouvri l. Lè nou fin ouvri aplikasyon an, entèfas lan ap parèt konsa. Epi n ap klike pa anba sou Accepter les autorisations. Epi n ap klike sou Autoriser. N ap klike pa anba sou J'ai compris. Epi l ap parèt konsa. Epi n ap klike la pou nou kapab aktive l. Epi n ap klike pa anba sou Continuer. Epi n ap klike sou Autoriser. Epi n ap klike pa anba sou Ouvrir les paramètres. L ap parèt konsa, epi n ap fè back. Epi n ap klike sou Annonceur du nom de l'appelant. Epi n ap klike pa anba sou Définir. N ap klike pa anba sou Réglages. L ap parèt konsa, epi n ap klike la. N ap efase 0 sa, epi n ap ekri 5. Epi n ap klike la sou avan. Donk, n ap ekri salut. Epi n ap klike sou aprè. Epi n ap klike pa anba la sou aprè. Donk, n ap ekri vous appelle. Donk, jan nou kapab gade an, nou wè pa anba kote ki make avan ekri salut, epi nou wè pa anba la kote ki make aprè an ekri vous appelle. Ebyen, lè yon moun ap rele w, premyeman, telefòn ou an ap di w salut, dezyèmman, l ap site non moun nan, epi twazyèmman, l ap di vous appelle. Pa egzanp, si se Jocelyne k ap rele w, w ap tande telefòn nan di w salut, Jocelyne vous appelle. Brèf, m espere nou byen konprann. Epi n ap fè back. Ebyen, an nou fè demonstrasyon an. Donk, m pral sone telefòn nan epi nou pral tande. Ann swiv. Salut, Sandra vous appelle. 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 Ebyen, men reyalite an, jan nou sot tande an, nou wè telefòn nan site non moun ki sot rele an. Donk teknik sa vrèman enteresan. Deja zanmi m, kisa w ap tann pou abone ansanm avèk chanèl lan? N ap retounen sou aplikasyon an. Si toutfwa nou ta renmen dezaktive l, n ap klike la sou off. Pou nou reyaktive l ankò, n ap klike la sou on. Ebyen, se konsa ou kapab fè telefòn ou site non moun ki rele w. Deja, kòm nou renmen ide a, m ap mande n pou n kite yon like sou videyo an. M ap mande n pou n pataje l nan tout paj, nan tout gwoup. Si w nouvo sou chanèl lan, m ap mande w pou abone epi aktive ti klòch notifikasyon an, paske gen anpil gwo sekrè ki pral devwale e m pa ta renmen w pèdi yo. Donk pa bliye pase abone ansanm avèk dezyèm chanèl lan ki se Leny JP2. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo an pou nou, yon fason pou nou kapab fè sa. Donk m konte sou nou. Ebyen, m ap tann nou nan yon lòt videyo ki pi enteresan toujou. A la pwochèn.